Se vre, gen lajistis amerikèn ki enplike nan kad ankèt sur l'assassinat de Jovenel Moïse. Sepandan, mwen rete, nou menm, nou zòt, òganizasyon k ap batay pou mande jistis pou prezidan Jovenel, nou rete favorab, nou rete akwoche a demach premye dam nan, Martine Moïse, ap antreprann, te antreprann, padon, pou ke ta genyen yon tribinal espesyal entènasyonal ki statye sou dosye sa a. Se vre, Ameriken ap ba nou kout men, men nou konnen kout men sa a, lè yon moun kenbe pitit ou pandan yon jounen, sa pa vle di l ap ka kenbe l pou 2 jou, 3 jou, 4 jou, yon mwa. Sa nou sèten, sa nou swete, se ke Loni e avèk ansanm de lòt peyi ki di yo zanmi Ayiti a, se jwenn opòtinite pou mete kanpe pou nou yon tribinal, tribinal penal la. Men, an atandan, gen yon bagay ki rele boukannen. Tribinal penal entènasyonal. Entènasyonal. An atandan, nou konnen gen yon ti pwovèb granmoun toujou di, nan boukannen tann bouyi, si nou gentan pran Badio, nou pran, nou ta renmen pran madan kòk pou nou met kòk a poul, ou konprann? Fò kòk la jwenn poul pou yo kapab òganize yo byen kote y ap ye a. Sa vle di konba pa nou, tankou nou di tout moun, mwen menm m ap reyitere modòd la ankò, eskize minis si m fè sa. M ap reyitere modòd la, kounye a m mande chak moun, si w pa pwotestan, si w pwotestan, ou ka fè yon jounen jèn, ou ka pran ti sann dife w, ou ka pran ti sak, sak sik yo, avèk yon zoranj si, ban nou jounen, ban nou yon vandredi priyè, yon vandredi jèn san manje, nan non, nou konn tout non asasen, tout non kriminèl, milat, nèg ki nan pouvwa k patisipe nan touye Jovenel. Ou menm ki pwotestan, ou pa vle mete ti lwil masketi a, ou ka pran yon sak, sak la se sak ki konn gen sik yo, yo konn fè jèn yo. Pran sak la, pran yon zoranj si, pran ti sann dife w, ou fè kwa anba sak la, ou tann sak la sou li, a midi tapan, manje yon zoranj si nan non Jovenel Moïse. Ou pa bezwen zam, ou pa bezwen lòt. Ou menm ki pwotestan, fè sa sèlman nan zòn kote w ap soufri, ou menm yo t ap fè pwojè bò lakay ou. Epi kounye a yo touye Jovenel, se pwotestan w ye, ou pa vle limen lwil masketi, pran yon sak, yo konn fè jèn nan, pran sann dife, epi pran yon zoranj si, a midi sonan, manje zoranj si a nan non moun ke ou konnen, ou menm ki patisipe nan touye Jovenel. Ou menm ki se vodwizan, ti modòd la, se achte ti lwil maskreti a, chèche ti sèl ou, pa bliye mete ti sèl. Pou bagay la pi pike, mache pi vit, ou ka met ti piman, ti piman zwazo nan perimèt kote ou ye a. Ou ka jwenn piman zwazo, ou met piman zwazo. Ou menm ki pa ka jwenn piman zwazo, ou ka kraze boutèy. Fè poud boutèy la, epi mete nan lwil la. Ofiramezi n ap lapriyè. Nou menm nou pa gen zam. Nou pa ka al touye moun lakay yo. Nou pa gen zam, nou pa gen cha de gè, nou pa gen patwon. Se lapriyè, se meditasyon, se sa nou ka fè. Enben, m reyitere nou. Nou menm n ap kontinye fè pelerinaj la jiskaske Jovenel jwenn. Mwen di nou, mesye dam, nou pa bezwen fatige nou. Ke se nan 1 an, ke se nan 2 zan, sof jistis pou Jovenel p ap tann 34 an menm jan avèk nèg Thomas Sankara. Non, nou p ap tann tan sa. E nou di tout moun, lè yo te touye Desalin, sa k fè lanmò Desalin nan pase jan l pase a, lè sa a, Janeus Nader pa t la, rezo sosyo pa t la, jounalis, pa t gen jounalis eklere sa yo, pa t gen tout moun sa yo, Rosemon pa t la. Se paske nèg yo enbesil ki fè yo soti al touye yon prezidan an plen 21èm syèk epi yo panse se fini. Oke? Sa vle di ou mèt wè yo lwen, gen nèg te di y ap vini yo poko vini, men pral gon rezon kanmenm pou yo di yo pral achte yon brikè pou yo vini. Y ap vini e m ba nou garanti moun ki touye Jovenel yo, n ap twouble somèy yo jouska lanmò yo. Rosemon m wè gen plenyen tou, ou pale de Martine Moïse, ou di tou ki pa vle vin reponn kesyon lajistis dènyèman.